E mwen rele Jean Milien, mwen sot Lèzanglè nan sid. E m ap viv Pòtoprens aktyèlman. Bon, se pandan m te gen yon konpresè, yo te prete m, m t ap travay avè l. Kounye a, m te vin kite l nan men yon moun pou te travay avè l, yo vin reklame l, yo pran l. Lè m al eseye al achte youn, yo mande m 5000 dola. Olye m wè 5000 dola pou m al achte youn, m eseye kreye youn. Mwen kreye l, m fè 3 jou m ap panse pou li. Pandan m ap panse pou li, apre 3 jou, mwen rale kaye m, m fin ekri pou li, epi m ale m achte yon dèlko. Dèlko sa se ti dèlko kawach yo. Mwen menm mwen vire kabiratè a sans pou m ka mete dèlko a fas anlè, de fason mwen pou m ka itilize pou li a ki nan vilbreken ladann nan, epi m mete yon ponp yo konn mete sou machin yo. Sa yo konn konprese pou bay friz machin yo, m mete l sou li, jis pou l kapab ban m van. Ti bagay antre nou a, se gaz m mete ladan l, se pou gazolin nan. Answit, kòd la, li la pou m bay kawotchou a van. W ap wè gen yon ti bagay ladan l ki rele yon ponp. Ponp sa se ponp elektrik ki konn sou machin yo. Mwen menm mwen itilize l, se pa pou l fè gaz, pou l pase gaz pou mwen, ni pou l itilize gaz pou mwen. Mwen itilize l jis pou l bay van an pase anndan 2 bonbòn gaz sa yo, paske 2 bonbòn sa yo e 2 tank yo konn achte gaz pwopàn yo. Mwen eseye fè yon konbinezon antre 2 an, m fè youn bay lòt van. Kounye a pou ka kenbe yon rezèv van pou mwen, epi kounye a la pou m ka itilize van. Men ponp lan m mete a, li la pou l ba van an pase, li pa ba l tounen pou m ka kenbe rezèv la. 2 tank sa yo, tou lè 2 fè yon sèl. Li gen yon tiyo ki pase nan mitan, omilye li, ki fè van an sikile antre tou lè 2 pou m kenbe maksimòm 50 liv van. Bouwèt la m mete l se jis pou m ka pote l, pou m mennen li, pou m depoze l kote m pral mete l leswa, lèzaprèmidi lè m rantre. Se sa ke m mete l chita sou bouwèt la e m tou fè platfòm nan chita sou bouwèt la epi m jis mete konpresè a sou li. E sa m fè la li ban m plis avantaj paske lè pou m itilize lòt konpresè a, m ap itilize 20 dola gaz pa jou kèlkeswa jan m travay, si m travay anpil m ap itilize 20 dola gaz. Men sa a li menm, menm lè m te fè jounen an m ap travay, m itilize 50 goud gaz e m ap gen rezèv pou demen si Dye ve. Bon, alèd de machin sa, se li menm ki peye lekòl timoun, e li menm ki bay manje pou tout timoun yo. E lè m pa genyen l, sanse m pa gen kòb lan menm. Men depi m mete l deyò, kèlkeswa jan li menm, m pa ranje yon pàn kawotchou, men m ap bay van kanmenm pou m fè kòb manje. Mwen gen ide pou m panse pou m fè plis toujou. Jis m gen pou m gen yon ti motè, m ap achte yon lòt ti motè konsa pou m fè yon moto 3 wou oubyen ke m fè m kreye yon machin avè l. Menm lè Leta p ap ban m posiblite pou m fè plak oubyen asirans, kanmenm m ap eseye kreye l pou m mete l la, sa ap rete kòm yon senbòl ke yon Ayisyen ki fè l. Mwen bezwen sipò nan sa m ap fè a. Tout moun ki vle ede m, yo ka rele m pou yo ede m. Men nimewo telefòn nan, se 39 96 29 24. Nenpòt moun ki vle rele m, ou ka rele m. Ou ka jwenn mwen sou WhatsApp tou, oubyen sou Facebook. Mèsi tout moun ki pral sipòte m yo. Papa Boug la, kote w prale w prese konsa? Oh oh, ou pa konnen Kreyòl Magazine gon talan cho? Talan cho? Egzakteman! Sa k talan cho a Pè Malbouk la? Kèlkeswa, ou rapè, ou DJ, ou chante konpa, ou powèt, ou fè tout bagay depi w gen talan, al nan talan cho. Men kòman y ap òganize menm? Kòman enskripsyon an ye menm? Ah, pa gen afè de enskripsyon, se odisyon, y ap pase, y ap fè odisyon chak mwa. Chak mwa? Egzakteman. Pè Malbouk la, mwen menm anba m lòt rèvèl, m pa ka pa chanpyon. Men radòt! Wi, m pa ka pa chanpyon. Epi gade, m konn lòt se, m gon jan m bagay Pè Malbouk la, epi m rale, se, ou konn sa m vle di w la, lòt m ye wi. Rete! A vle di nan kouch pa m nan, m pa ka pa chanpyon. Ou pa ka pa nan talan cho non. Sa Pè Malbouk la? M vòlò. Men, anpa m ann ale. Men se tèl mwen, tèl mwen non, tèl mwen non. Kisa genyen? Se nan talan cho a m prale la wi. Ah, ou konn bagay la tou? Wi, nan Kreyòl Magazine. Ah, m ann ale non, gade, nouvèl la gentan rive. Ki pa konn pa sa non? Fò mande kisa l pral fè tou. Bon, talè. On granmoun latranblad tankou w, kisa w konn fè? Wi. Mwen depoze. M konn fè defi, wi. Ou konn fè defi? Wi, se yon talan m ye, wi. M pral pase w odisyon. Wè, pase w odisyon. Vole nan tou sa. Ankò sa m pa ka fè a la? Men, vole. Wè, wè, vole ladan. Konnen sa m pa ka fè a la? Men ale non. Woy! Mesye, ban mwen ti men non. Ki bò? Mesye, gade yon talan. Kote w prale? Men pa ban mwen ti men non pou m ka soti. Kote w prale? Nan talan cho. Nan talan cho? Wi. E pou w pa ka monte la? Ban mwen ti men non silvouplè. Bon la se yon talan frèt radòtè. Lè m rive m ap. Poutèt la. Poutèt la. Ala mesye. Kache. Lè w pase la bòn nouvèl. Lè w pase la bòn nouvèl. Pou plis enfòmasyon, ou kapab kontakte nou nan nimewo sa yo, 22 28 17 86, sou WhatsApp se 49 05 08 60, email kreolmagazine@gmail.com. Talan Show, li fèt pou tout moun. Vin patisipe. Si w bliye non m, rele menm ka.